Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Frantz tounen lakay ou ankò, li pote yon lòt ti videyo pou ou. Fwa sa a, nan videyo sa a, li vin montre w kòman w kapab fè, ou menm k ap fè live, pou aktive e de kòmantè ki posibleman yo menm gen spam ladan yo, otomatik anba e live la, de fason pou yon e moderatè oubyen ou menm ki administratè chanèl la kapab tou siprime l anba live la. Avan n kòmanse, n ap mande pou e tout moun ki poko abòne avèk chanèl sa ki se e chanèl La Femme Souriante lan, pou yo ale abòne avè l. Epi tou pa bliye aktive ti klòch ou pou nenpòt videyo n lage pou ka premye moun ki jwenn videyo sa. Pou n kòmanse, n ap bezwen gen aplikasyon sa sou e telefòn nou ki se Google Chrome. N ap klike sou li. Epi e l ap voye nou nan barre de recherche la, epi nan barre de recherche la, n ap antre www.youtube.com, menm jan n abitye fè l. Si ou abitye konekte sou li deja, l ap vin pi fasil pou ou. W ap annik jwenn li konsa, epi sa w ap fè, w ap klike adwat sou ti foto a, e n ap tann li monte, nou klike adwat sou ti foto a. Epi, e apre sa, nou, n ap tann li pou nou ka klike sou Creator Studio. Nou klike sou Creator Studio, sa pral depann nan ki lang telefòn ou ye. Apre sa, n ap tann li, paske nèt la gen dwa lan. Si nèt ou lan, fò w fè yon ti tann, paske l ap pran yon ti tan. Men si nèt ou pa lan tou, l ap fèt pi rapid ke pa m nan. Epi, w ap monte pou w ka ale nan paramèt. W ap monte pou w ka ale nan paramèt, mezanmi. Nou, n ap klike sou paramèt. N ap tann li, n ap klike sou kominote. Apre sa, n ap tann li. Mezanmi, men sa k pi enpòtan, se e mesaj live yo. Se yo menm. Tankou nou klike sa, se pou nou bloke link yo. Nou ap klike sou bloke link, pou nou bloke link yo. Apre sa, nou pral nan konfigirasyon predetèmine. Apre sa, sa k pi enpòtan, mezanmi, se koche ti kazye sa nou pral wè anba lè n fin klike sou se sa k di mesaj and bibo a. Se li pou nou koche. Sa e li k pi enpòtan, paske se li k pou chat and bibo a, ann ale. Epi apre sa, n ap met tout lòt yo sou e kite an revizyon oubyen e deja en revisión, jan n vle di l la, sa pral depann nan ki lang telefòn nou ye. Men sa k pi enpòtan, se sa, apre sa nou gade l pou tout bagay ka aktive. Mezanmi, m espere nou konprann sa m di an e mesaj la pase, paske li trè eksplisit e alèd de e siy yo mete a tou, li trè eksplisit. M swete tout moun konprann. Depi nou fin gade l, m panse tout bagay fini. Depi n balanse yon live, nenpòt moun ki fè yon kòmantè ki e ta sanble gen spam ladan l, l ap monte otomatikman e an revizyon. Epi nou menm, n ap e siprime l oubyen yon moderatè ap siprime l. Mèsi a ou menm ki t ap gade. M espere videyo sa itil ou. Si videyo sa itil ou, w ap kite yon kòmant pou nou anba e videyo sa, epi w ap di nou e sa videyo sa rann ou kòm sèvis. Mèsi anpil a tout moun ki t ap gade. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo.